bienvenue sur la HTN, Haitian Television Network of Connecticut. Nou vrèman kontan rantre lakay ou pou n kapab prezante w cette nouvelle édition de la HTN e ki sètènman pral fè les délices de plus d'un. D'ailleurs, ce un mois de cela, nou te anonse w ke nan repòtaj ke nou te fè sou Festival de l'art et tradition populaire à Jacmel ke nou te la, nou te anonse w an grand pomp ke n ap ba ou yon repòtaj sur la vallée, paske nou konnen gen anpil moun Lavale ki abite Connecticut, alò se nòmal pou nou menm, pou nou kapab fon ba ou kisa n te wè, kisa n te viv e kòman Lavale ye, ebyen nan ki eta de sante Lavale. E se sa w pral jwenn nan show a, notamman entèvyou ke nou te fè avèk premye sitwayen de la ville, la première citoyenne de la ville, se mè la, se madam Marie-Yolène Philippot, alias Mayòl, e answit lòt reyaksyon ke w pral jwenn nan pwogram sa. Sa ke n ap genyen, n ap genyen answit, ebyen, Vwa Fanm. Vwa Fanm, alò se Azaka de Unité de la Diversité C'est la Vie ki fè nou jwenn, se te yon emisyon ke ki te fèt nan televizyon nasyonal, men nou panse ke ki toujou à l'ordre du jour paske fanm ap toujou ap goumen e parite òm e fanm nan jiskaprezan li toujou ap bay anpil ti pwoblèm e konsa, nan repòtaj ke w pral viv la, ebyen, se vwa fanm, medam sa yo, ebyen, yo al pran, fè entèvyou avèk des écolières, yo t al konnen kisa yo panse sur différents sujets. Alò, se tout sa yo ke nou genyen, e nou p ap bliye tou entèvyou ke nou te reyalize avèk depite Lavale a, Madam Rufine, ebyen, Labbé, se li menm, n ap pral ba w yon ekstrè de entèvyou sa tou, annat avan ke nou rantre nan repòtaj sur la vallée de Jacmel. N ap pran yon ti poz e n ap tounen. O wi lavi a chè moun pa sa manje. Fatra pil sou pil, timoun mè kou fil pa gen lasante. Talan antere, kouraj fin kraze, sèvo gaspiye, yeah. Timoun pa lekòl, granmoun ret lakay, pa genyen travay. Sonje lè m te tou piti, t abite Petyonvil. Konn al lekòl anba lavil, mezanmi sa pa t fasil. Kouvrefe, dadadadaw, alam sire, dadadadaw, zam brake, dadadadaw, san ap koule, dadadadaw. Ti ton ti kann kouri vin chèche m, pou li te ka soure m. Lari a cho, li cho, li cho, beton an cho, li cho, li cho. Tèt moun yo cho, tout kò yo cho, anba yo dlo, lari a blo. Lari a cho, li cho, li cho, beton an cho, li cho, li cho. Tèt moun yo cho, tout kò yo cho, anba yo dlo, lari a blo. M ap chante mizik sa, se paske m pa gen chwa. Peyi m toujou nan fè nwa, pèp la pote yon vwa. Si peyi m an reta, si n nan movèz eta, si lavi n sou fatra, se paske n pa gen Leta. Kouvrefe, dadadadaw, alam tire, dadadadaw, zam brake, dadadadaw, san ap koule, dadadadaw. Ti ton ti kann kouri vin chèche m, pou li te ka soure m. Lari a cho, li cho, li cho, beton an cho, li cho, li cho. Tèt moun yo cho, tout kò yo cho, anba yo dlo, lari a blo. Lari a cho, li cho, li cho, beton an cho, li cho, li cho. Tèt moun yo cho, tout kò yo cho, anba yo dlo. Téléspectateurs, cette petite pause ke nou toujou di, se yon mwayen pou pèmèt si gen de twa moun ou potko rele, pou rele yo, pou di yo, HTN nan lè a, 8 è 30 pral genyen yon emisyon espesyal. Alò ke m kwè ke ou te amize w avèk mizik la e kounye a la ou prè pou w kapab gade yon ekstrè de entèvyou ke nou te reyalize avèk l'honorable députée Madame Labbé. E se yon plezi pou m avèk nou aswè a e pou nou kapab pataje ansanm sa ki ke n ap fè e ki temwanye egzijans nou genyen pou nou travay ansanm. Bon, Lavale, Lavale, nou kapab di li byen nan yon sans, e li pa byen nan yon lòt sans, paske sa ki fè objè de preyokipasyon nou yo, nou poko santi ke y ap vrèman mache, paske Lavale, pou efò li ap fè dans le temps, e jounen jodi an, l ap viv nan yon sitiyasyon ki difisil an se ki konsène lasante, paske nou gen yon sant ospitalye ki pa fonksyone byen ditou ditou, e sante piblik pa prèske envesti nan lopital sa. Nou gen des ONG k ap travay ladan l sèt, men nou gen yon kantite ki leve ale. Ebyen, semèn sa, nou gen lopital Sen Jozèf ki an kriz, nou kapab di, bon, Lavale pa santi ke l twò byen, ou konnen depi yon popilasyon pa an sante ke li pa twò byen. E nou gen lòt bagay tou, tankou lekòl ki poko mache vrèman byen avèk le nouveau programme du gouvernement. E lekòl yo poko vrèman ekipe pou yo mache nan yon anbyans vre ke ou santi ke bagay yo ap byen mache. Il est vrai ke gen anpil jefò k ap fèt du côté gouvernement, men kanmenm nou gen anpil bagay pou nou fè toujou. Epi lè nou ap pran wout tou, kòman sa ye Lavale? Lavale bagay yo poko ale byen, paske nou konnen premye eleman ki kapab fè yon peyi ale de lavan, se wout, tankou n ap gade nou isit, tankou nou menm nou pa vwayaje pou n vin gade bèl bagay Ozetazini, nou vin vwayaje pou nou vin gade. Nou pa pral kopye tankou makak pou nou fè yon bagay ki nètman depase kapasite nou, men a peti pa nou pral wè kòman nou pral poze dè pyon pou omwen nou kapab gen wout. Lè sa a n ap kòmanse santi nou byen, lè Lavale gen elektrisite, gen dlo potab, lè sa a n ap di nou byen. Men nou poko byen. Se te dimanch 24 jiyè, byen bonè nan maten, komisè divizyonè Cyril te vin chèche nou nan otèl ke nou te ye a pou n t ale Lavale. Men fò m di nou ke nou te vrèman amize nou, nou te apresye, ebyen tout moman ke nou te fè Jakmèl, kote ke nou t ale Remon Lèben, nou t al vizite, nou te ale nan mache a, kote ke fwa se fwa w pase nan mache a pou w ale nan katedral, ebyen Jakmèl. Nou t ap apresye, admire bèl peyizaj ke Jakmèl ofri, ke Jakmèl genyen. E sa fè nou santi bèl ti fraz ke powèt Lamartine, powèt fransè Lamartine ki di, La nature est là qui t'invite et qui t'aime. Men, pandan ke nou te Jakmèl, pandan ke nou t ap amize nou, pandan ke nou t ap rekreye nou nan Festival de l'art et tradition populaire ke ministè touris, ministè de la culture òganize, men youn nan kesyon ke nou te toujou ap poze tèt nou, èske nou kapab retounen Pòtoprens san nou pa ale Lavale? E lè nou retounen Konektikèt, kisa moun Lavale pral di nou lè yo aprann ke nou te Jakmèl? E Jakmèl avèk Lavale se nen ak bouch. Nou p ap kite wonte sa pran nou. E se konsa, jou ki te 24 jiyè a, nou te vrèman kontan. Tankou timoun ki t ap prepare, nou menm dòmi nou pa t ka dòmi, nou menm fè rèv kòman nou pral wè Lavale. Komisè la te vin chèche nou nan otèl. E konsa, nou te soti Jakmèl pou n ale Lavale. Nou te pran wout Lavale avec le cœur léger, le cœur chargé de joie, d'émotion, paske nou pral dekouvri yon zòn ke anpil moun nan Connecticut soti la. E se avèk, toujou avèk yon fyète lè n ap pale avèk yon moun ki sot Lavale, epi yo di w mwen menm m soti Lavale. M di a, fò m al wè. Fò m al nan vale a pou m al wè, pou m al konprann, pou m al analize. Sitou, m gen yon kesyon espesyal m bezwen poze a majistra Lavale. Nou te rive Lavale, e komisè Cyril, komisè divizyonè Cyril, yon òm vrèman trè dinamik, k ap bay sekirite nan Lavale. Se li menm ki te sèvi nou de gid e l t ale nan tout kwen avèk nou. E nou te nan Ridore, nou te Tènye, e tan dotre zòn ke nou te vizite. E mezanmi, m envite nou pou nou gade. Men tout vwati a. Paske pa Gen kat sèvis de baz, yo pa lopital. Men kanmenm, Wè. Bon, mezanmi, nou gen avèk nou la, e kòmandan divisyonè la, e se Cyril. Alò, si moun Lavale ap viv san kè sote, san kè kase, se gras a kòmandan. Alò, kòmandan, kòman nou ye? Tout bagay anfòm, nou trè byen. N ap byen degaje nou, e m di w byenveni, m di tout moun Connecticut byenveni tou, pou yo vini, toujou vini Lavale, paske lapolis, nou la pou nou fè travay moun Lavale, paske polis la se yon polis de sèvis li ye, donk l ap bay tout moun Lavale sèvis, e poutèt sa nou tou ankouraje kèlkeswa moun ki lan tè etranjè, pou yo vini, vini lakay yo, paske la yo. Alò, depi konbyen tan ou kantone nan zòn Lavale? Bon, nou gen egzakteman prè de 10 mwa la, n ap travay. E popilasyon an toujou ansanm avè nou, e toujou ede nou nan travay la. E se gras a yo tou ke nou ap bay rezilta pou n ap bay nan nivo sekirite Lavale. E ki pi gwo pwoblèm ou wè ke moun Lavale yo ap konfwonte nan obsèvasyon ou? Bon, nan nivo sekirite, pwoblèm ki genyen, paske ou konnen akoz de jan zòn nan ye a, donk pafwa li gen zòn ki pa aksesib, aksesibilite a difisil, men kanmenm, avèk detèminasyon ke nou menm nou genyen pou nou fè travay la, nou rive fè sa pou nou fè a e tout moun nou tout moun viv jan pou yo viv Lavale. Alò, si w ta gen yon ti mo w ta vle di a moun Lavale ki abite Connecticut epi avèk lòt moun ki pa soti Lavale, ki sa l ta ye? Bon, sa l ye a, paske vakans nou an vakans la aktyèlman la, men mwen di yo vini, Lavale fè bon, bon klima. E nivo sekirite, sekirite a pa gen okenn pwoblèm li tight, yo mèt vini, y ap n ap byen kontan resevwa yo. Depi yo pase, yo fè nou konnen yo la, n ap gen yon rega espesyal pou yo. E vini Lavale, vin vizite Lavale. Lavale bezwen yo, Lavale ap ret tann yo. Komisè, nou remèsye w. Ok, se yon plezi pou mwen tou. Ok. La se Tènye. Wo Kazèk. Dezyèm seksyon Tènye Lavale. La, la, ti bagay, ti fanm. E te gen bon ti pate Lavale, bon pen. Bon ti bon la tou, gen bon ti pate. Kraze pate. Bon, mezanmi, jodi a la, nou twouve nou nan Tènye. Alò, e nou te gen chans pale avèk de twa sitwayen nan zafè kòman e zòn sa ap evolye e ki enpak e Fratènite Valeyèn, Asosyasyon Fratènite Valeyèn nan genyen sou moun k ap viv nan Tènye. E youn nan plizyè moun nou te fè, nou te pale avè yo, yo fè nou konnen ke, ebyen, e yo ta renmen ke Fratènite Valeyèn fè plis nan zòn Tènye paske selon tout enfòmasyon ke nou resevwa, Fratènite Valeyèn plis rete nan zòn Ridore. Alò, n ap swiv e n ap manje bon pate ki soti nan boulanjri patisri e de Tènye. Alò, se tout sa ke nou genyen. E antretan, moun ke nou te kontakte yo, yo pa t vle pou nou te kapab wè yo. Men nou panse ke moun ki manm òganizasyon Fratènite Valeyèn, y ap pran nòt pou yo kapab vrèman, pou yo pa konsantre yo, paske se revandikasyon sa a, de twa sitwayen ke nou te rankontre Tènye fè nou. Bon, nou gen avèk nou la Paul Edouard, ki pa moun de, ki pa moun Lavale, menm jan avè m. Alò, kòman ou panse, ki, ban m enpresyon de zòn nan? Monchè, se yon bèl zòn li ye, ke m byen renmen li, m byen apresye li, e ke m wè gen anpil devlopman k ap fèt nan zòn nan, gen yon bèl otèl k ap bati, m wè wout yo reyèlman, reyèlman, reyèlman anfòm, e ke mwen pa te espere l t ap konsa. Li reyèlman, reyèlman atraktiv. Alò, se ki kote w soti menm? Mwen, m sot Chardonnières, Chardonnières nan sid la. E ki kote w ap viv menm? Men mwen sot Chardonnières, mwen fè tout etid mwen Okay, lè fini m antre inivèsite a Pòtoprens. Mwen se dantis, e ke aktyèlman m ap viv Brooklyn, New York. Alò, ou enjoy moman? Oh, ou pa bezwen mande, man, se sa, se sa nèt. Ok? Ok. So, Ou wè kounye a la, sa nan sòt mòdèl nan pral vin tonbe bò la. Bon, mezanmi, nou kontan pou nou resevwa nan Haitian Television Network of Connecticut yon moun sètènman ki pa enkoni pou anpil nan konpatriyòt ayisyen yo k ap viv nan Connecticut. Se Madam Marie-Yolène Philippot, alyas Mayòl. Se li menm ki majistra, se sou li tout Lavale repoze. Alò, Majistra, bonsoir et bienvenue sou HTN. Nou salye ou, nou salye tout telespektatè Tele Connecticut. Se yon plezi pou nou maten an, pou nou fon ti pale avèk yo de Lavale, sitou tout moun Lavale ki ap viv Connecticut, nou salye yo. Alò, premye kesyon m ap genyen pou ou, e majistra, comment va Lavale? Bon, nou ka di Lavale sipè anfòm, tout bagay ap mache byen, paske Lavale an chantye, kòm tout moun ka wè sa, tout moun Lavale ki ap viv aletranje yo ka wè ke Lavale an chantye, santrevil lan li ap konstwi, y ap betone santrevil lan, epi nou ka wè ke gen pon k ap jete sou rivyè Lavale an ke nou rele rivyè goch, rivyè Dimeuz, epi gen gran wout lan tou. Si yon moun vizite Lavale nan jou sa yo, y ap wè ke gen yo kòmanse fè pèse pou yo fè wout Lavale an. Alò, pou moun ki pa konnen Lavale, ki pi gwo pwoblèm moun Lavale ap konfwonte? Moun Lavale, nou gen anpil pwoblèm, men pi gwo pwoblèm ke nou te genyen, se te pwoblèm wout lan. Alò, jiska prezan, li rete yon pwoblèm. Men nou konnen dan kèlke mwa ke pwoblèm sa li va rezoud. Aprè sa, gen lòt pwoblèm, tankou nou gen pwoblèm dlo Lavale, nou gen pwoblèm elektrisite Lavale, men nou konnen ofiramezi sa yo gen pou yo fini. E mwen sot siyone Lavale, m ale Tyounye, m pase Mizak, m ale nan Dad. Alò, bon, èske w kapab di pou telespektatè yo ki prensipal pwodui ke, kòman moun Lavale aranje yo pou yo viv an un mot? Donk moun Lavale yo viv espesyalman de lagrikilti. Donk w ap wè Lavale li gen 3 seksyon kominal, li gen centre komin nan. W ap wè chak seksyon kominal yo gen pwodui pa yo, gen kilti pa yo ke yo fè. Si nou pran Mizak, w ap jwenn Mizak moun yo kiltive anpil mandarin ki se sitris, w ap wè ke yo fè yanm, yo fè mayi, yo fè pwa. E si nou pran zòn Tènye, w ap jwenn moun sa yo fè anpil yanm, e tout kalite yanm yo, yo fè bannann. E si nou pran zòn Mòn a Brile tou, Mòn a Brile moun yo plis fè pwa, mayi, epi yo gon kilti ke vrèman kounye an ke yo devlope se piman. Donk sa li ede moun, sitou moun Mòn a Brile, piman, li ede yo anpil nan komèsyalizasyon yo. Alò, nan zòn kote m soti a, nan Connecticut, genyen yon òganizasyon ki trè aktiv e an se ki a trè a devlopman Lavale. Ki enpak, daprè ou menm, Fratènite Valeyèn genyen sou moun k ap viv e nan Lavale e patikilyèman ki eksperyans ou fè avèk tèl òganizasyon? Se yon plezi pou nou salye tout moun, tout moun ki fè pati de Fratènite Valeyèn, ke se Ozetazini, ke se Kanada, paske an plis de kilti, de latè, de agrikilti ke moun nou viv, moun fratènite yo, yo ede nou anpil. Lè nou pran tout fratènite Connecticut, New York, New Jersey, pou n site sa yo sèlman, yo ede nou anpil paske si nou genyen yon seri de travay ki ap fèt, se gras a fratènite yo. Tankou aktyèlman nou gen fratènite Valeyèn New York, ke nou gen anpil travay ke pandan debi vakans lan la ke nou kòmanse fè avèk yo, sitou avèk madam Marie Calix, kote ke nou gen joune de rebwazman nou fè avèk yon pakèt lekòl nan Lavale, kote ke nou genyen de rankont ke nou fè avèk timoun yo, e yo genyen de gwoup ke yo soti aletranje avèk yo, vini fè kou avèk timoun yo an ar, an lang, kote ke yo pataje anglè avèk timoun yo. Bon, nou twouve ke fratènite yo, fratènite valeyèn yo, ki aletranje yo, se yon travay hors pair ke y ap fè pou Lavale. E nan non moun Lavale, m remèsye tout fratènite valeyèn yo. Alò, majistra, m konnen ke tach la enòm, nou p ap kenbe w twòp. Alò, èske w ta gen yon dènye ti mo pou frè avèk sè yo ki soti Lavale e lòt moun ki pa soti nan zòn nan? Dènye mo an, se di yo, ann kenbe Lavale jan nou ta renmen Lavale, paske nou konn Lavale se chouchou nou li ye. Donk, an nou kenbe Lavale jan nou ta dwe kenbe li. Kontinye bay èd yo, kontinye vizite Lavale, kontinye fè sijesyon. Mwen menm nan meri a, mwen disponib e dispoze pou m pran sijesyon nan men tout moun Lavale, menm lè l pa moun Lavale, menm lè se yon zanmi de Lavale, nou dispoze pou nou tande yo, pou nou mache ansanm avèk yo, pou nou fè Lavale sa nou vle fè de li a. Alò, dènye, dènye kesyon. Moun Connecticut adopte, moun Lavale de Connecticut yo adopte m kòm pitit yo. Alò, m se yon fils adoptif de Lavale. Alò, majistra, m vin chèche sètifika a, ak de nesans lan, alò m pa konnen èske l disponib. Èske ou menm w ap ban m ak de nesans lan? Moun Lavale te deja ba ou l deja, se papye an ou vin leve, ou pa gen pwoblèm. De tout cœur, nou aksepte w kòm pitit Lavale. Alò, majistra, mèsi anpil. Ankò mèsi, se yon plezi pou mwen. Bonswa tout moun, non pa mwen se Angelucci Maniga Junior e mwen la pou m envite tout kominote a nan 14èm joune festival liv ayisyen. Nou konn se yon aktivite nou fè chak dezyèm samdi di mwa d'oktòb e ane sa, jan mwen di la, l ap fèt le 12 oktòb nan City IA ke yo rele ni an Stamford, ki lan 34 Woodland Avenue. Kisa n ap gen? N ap gen yon pakèt otè k ap sot un peu partout, k ap vin pataje avè nou ki pwodiksyon yo. N ap gen pent, n ap gen mizisyen k ap la. N ap gen moun tankou Leslie Demang, ki se yon espesyalis nan antwopoloji, ki ekri anpil liv ke yo rekonèt bò isi, se yon pwofesè nan Trinity College. Leslie Demang, nou ka konn abitye wè l nan NBC, CBS, ABC et autres. Nou gen Denise Lauture, ki espesyalize tou nan ekri liv nan literati pou timoun, literati pou jèn. Li ekri yon liv ki yon best-seller depi 20 an. Li ekri plizyè liv dayè. Nou gen Maryse Roumet, e li menm, li se yon psikològ, li etidye a Paris e a Sorbonne, e a Columbia University, e l genyen, se otè plizyè liv. N ap gen Ed Sainvil, ki se yon espesyalis de la musique haïtienne. Nou ka di l ekri 2 ansiklopedi sou la musique haïtienne, e l ap la pou diskite liv sa yo, e n ap gen chans achte liv tout otè sa yo. N ap gen Darly Raphaël. Darly se yon pent, se yon stilis, yon fashion designer k ap sot New Jersey. N ap gen Dovilas Anderson, ki se yon powèt, yon aktivis, yon prezantatè de televizyon, moun ki fè anpil bagay, yon jèn ki pwodui anpil e ki trè aktif nan domèn literati e k ap sòti an Florid. N ap genyen Charlot Lucien, ki se yon kontè, yon dizè, epi yon pent tou, k ap sòti a Boston. E finalman, n ap gen John Steve Brunache. Nou konnen John Steve Brunache, e se youn nan atis ayisyen ki pwodui, ke piblik la renmen anpil. E John Steve Brunache, se li menm ki chante, konpoze mizik tankou La Relève, L'Union et autres. Donk, yon lòt fwa ankò, n ap rete tann tout piblik la fè deplasman, montre apresyasyon pou la culture haïtienne, e nan samdi 12 oktòb, de 1 è a 7 è, nan 34 Woodland Avenue. Moun ki bezwen plis enfòmasyon ka rele nan 203 981 55 27. M ap repete, 203 981 55 27. Nou pran plezi pou nou di w konsa ke sou pe pral gen eleksyon. Eleksyon pou yo kapab mete yon majistra. Majistra se yon moso ki trè enpòtan, se le premier citoyen de la ville. Kote ke nou konnen ke gen anpil Ayisyen, le pli souvan yo toujou ale nan eleksyon federal pou prezidan. Men sepandan, kote ke ou pap wè prezidan, men majistra w ap rankontre l nan makèt, w ap rankontre l nan lari, e gon seri de bagay k ap fèt, gon seri de dispozisyon k ap fèt, swa nan zafè taks, swa nan zafè lekòl, swa nan zafè menm pou ranmase fatra, ebyen majistra genyen mo pa l pou l di. Pral genyen eleksyon, repibliken ap pral touke kòn li avèk demokrat epi genyen endepandan tou ki pral nan eleksyon sa. Nou ankouraje tout Ayisyen alawonnbadè ke w ap viv nan zòn ke w ap viv la, pa neglije pou w al vote. Al vote konsyans ou, al vote moun ke w estime ki kapab fè kichòy pou ou. Youn nan bagay n ap di e n ap repete l, sè dènye tan, nou wè ke la majorite dè Ayisyen, ebyen, genyen yon pati politik, le pli souvan yo reklame yo de pati sa. Li lè li tan, telespektatè, pou nou gen pye nou nan tou lè de pati yo. Pou nou kapab fè tande vwa nou, paske si nou pa chita, yo pa rele nou, nou pa chita bò tab la, ebyen, se tankou vòt nou an, vòt ke nou pral bay la, ebyen, li pa vo anyen. E se sa k fè, li mande yon nivo dòganizasyon. Pandan ke nou genyen timoun nou ki soti nan kolèj, ki kounye a la ki retounen nan Stamford, ki retounen nan Norwalk, ki retounen nan Bridgeport, depi kounye a la, fòk nou kapab prepare teren an pou n kapab genyen moun pa nou tou pou ki al kandida, pou ki al pale pou nou, pou ki al reprezante nou, non sèlman reprezante nou, reprezante tout kominote, byen antandi, men omwen n a konnen ke nou genyen yon grenn. Alò, se la nou rete nan sa k ap fèt, n ap pran yon ti poz e n ap tounen. Nan yon premye kout je, elèv fi yo pa wè twòp diferans nan fason yo trete fi ak gason nan lekòl. o centre d'études, yo trete fi yo yon ti jan pou yo pwoteje yo plis pase gason yo, paske les filles sont des filles déjà, ok? E ke ti mesye yo yon ti jan pli, comment dire, plus turbulent que les filles, e ke medam yo yon ti jan pli, kòmsi, rezève, epi kokèt, epi yon ti jan, comment dire, eveye, vwala. E ke se pa yon fason vrèman yo trete fi an, epi yo maltrete gason, oubyen yo maltrete fi an, yo trete gason. Mwen, m ka di ke, du fait que c'est tout, ça a toujours été ainsi de protéger les filles, nou tout, nou gen menm, nou resevwa menm edikasyon an, e nou menm jan lekòl lan, pa vrèman gon diferans antre nou. Okontrè, tout moun gen menm trètman. Men poukisa yo pi pwoteje a? Bon, paske les filles sont des filles! C'est parce que nous sommes en minorité. Epi wi, nou pi piti. De toute façon, les garçons ne sont pas si terribles que ça. Non. Lè yo al pi lwen, yo konstate gen diferans nan jan yo edike tifi ak ti gason, ni nan lekòl, ni nan fanmi. Quand nous sommes entrés, la promotion de 99, quand nous sommes entrés, on était 30 et 30. Sixième 1, 30 élèves, sixième 2, 30 élèves. Pour autant, en sixième 1, il y avait plus de filles, il y avait 13 filles, je crois, en sixième 1. Et en sixième 2, il y avait presque pas de filles. Donk se toujou pwomosyon sizyèm nan ki toujou la. Men tandi ke twazyèm menm, gen anpil nouvèl ki vini, y ap fè anpil enskripsyon, men reto an, se plis sa k te la deja ki toujou la. Donk se mwens fi, plis gason. Epi ces dernières années, yo kòmanse aksepte fi yo tou. Fò w wè an reto an filo. Paske ces dernières années yo plis aksepte fi yo, wè nan pi piti klas yo, kòmanse gen plis fi. An Ayiti nou dwe toujou met sa nan tèt yo, fi pa fè mat, bagay, ke lekòl lan kòmsi se yon lekòl matematik yo toujou di. Medam yo yon ti jan, yo pè epi yo. Mwen pap di ke fi se yon kesyon ke yo pè matematik. Gen yon pwoblèm ki poze ke paran, mantalite paran ayisyen yo, yo pa wè ke yo pral voye pitit fi yo nan yon lekòl miks. Yo plis wè pou yo voye pitit yo nan lekòl mè. Gen fi sant detid, gen fi ki fè matematik, men ou pap jwenn anpil. Paske se pa, yo toujou panse ke se pa yon metye pou yo, pou y al enjenyè, pou y al, yo plis panse ke plas yo se okipe gason an. Kòm fi, gen de fi ki pa renmen matematik, yo prefere fè lekti yo, toujou wè fi k ap li, kòmsi pou yo, sa se, e sa yo ka fè, yo fè sa yo ka fè a. Paran kòmsi met sa nan tèt tifi an, ke li pa ka fè tèl bagay, li pa ka fè tèl bagay, se gason pou fè l, gason menm l ap chita. Lè ke kòmsi yo di w pou al fè tèl bagay, oh ou pa konn fè manje, ou pa konn lave, ou pa konn fè anyen, epi w di, wow, sa sa fè? Pa egzanp, men menm lè yo di m sa, m di sa pa fè anyen, si nou ban m yon nimewo matematik, m ap ka fè l, se si. Yo di m e ke èske matematik la pral okipe mari m lè m marye? E ke y ap voye m tounen lakay mwen? Depi ke moun nan ne, depi gran pa aryè, aryè, wè, de la kreyasyon, yo gentan fè, wè, yo gentan fè yo panse ke yo enferyè avèk gason an, e sa k fè moun nan tou rete nan kad ke li menm, se toujou pli, ou toujou jwenn fi yo se sekretè, se kote ki gen, se kote ki gen tilititi yo ye la yo rete yo menm. E menm ti gason sa tou, si nou fè l jwi yon dwa ki siperyè avèk tifi an, n ap konstwi yon lòt ti gason pou al al pilonnen fi yo demen. Se kòmsi se sosyete an ki prepare ti gason yo pou diskrimine fi yo. Si gen yon pàn nan elektrisite nan kay lan, m al lekòl, m fè elektrisite, m fè optik. Si gason an ka ranje l, m ka ranje l tou. Men poukisa fè nan jan de choz sa yo, yo pa tèlman vle pou fi aprann yo, se toujou gason, yo toujou plis fè gason an konfyans pou yo ranje l. Afòs ke yo gen nan tèt yo ke gason an li menm li siperyè a yo menm, yo toujou panse se, si gason, si pa gon gason nan kay la, tab la p ap ka deplase. Si pa gon gason nan kay la, yo p ap ka fè sa. Yo toujou panse ke fòk gason an la, fòk gason an la. Se yo menm pafwa ki bay gason yo pye sou yo. Men kòmsi menm nan paran kòmsi ki gen mwayen yo, yo toujou panse ke si y ap rele tifi an, al pran, al fè tèl bagay. Ti gason an kòmsi se yon ti prens. Nous sommes six filles à la maison. Comme si les filles travaillent toujours, mais mon frère, il ne fait jamais rien. Sou zafè fi ki pa rive lwen lekòl oswa ki pa fè etid, demwazèl yo pale konsa. Si yon moun pa gen ase lajan, se si ke l p ap ka kontinye lekòl. Men an jeneral, nan fanmi ayisyèn, lè yon manman gen pitit, li toujou kite pitit gason an kontinye. Tifi an li menm, li santi ke li gen yon pakèt egzijans, donk li menm, li ka kite lekòl, al fè dè metye, oubyen tou si jèn, jan nou konnen yon jèn gason ki okipe l, li marye, etsetera. Paske lafi an Ayiti, li konsidere tankou yon fado pou paran. Bon, m kapab di gon pwoblèm avèk gwosès prekòs. Vle di lè jèn fi an pandan lekòl li rantre nan renmen bonè e patnè ki ansanm avè l lan vrèman li pa regle tèt li, li pa konnen kòman pou l jere amitye an, gen de pwoblèm ki vini e trè to. Vle di lè pwoblèm sa yo vini e jèn fi an li oblije kanpe paske se pa twò lontan ke yo vin rantre avèk bagay avòteman vrèman. Men se yon bagay ki pa ta sipoze fèt. Si l pa leve nan yon fanmi ki eze, pitit sa l ap fè l, lè l fin fè l, l ap chèche yon lòt paran, l ap chèche yon lòt gason pou ede l avèk pitit fi an, pitit la, pou ede l avèk pitit la. Konsa l ap fè pitit, l ap fè pitit, l ap fè pitit, e konsa chak papa yo ap kouri. Konsa l ap vin, l ap kòmsi l ap ankouraje lamizè. E paran mete l deyò, paran ki pa konprann mete elèv lan deyò. Kounye a li vin pa ka kontinye lekòl li, li vin deyò, ok, avèk yon bebe nan bra l, sa k di ke kòmsi jenòm nan li ansent pou li a gen dwa di se pa pou li pitit lan ye, imajine w, elle est seule, yo mete l deyò avèk yon bebe sou bra l ke l pa ka okipe, la elle doit laisser l'école. Sa konn rive men pa repete souvan. Nou pa konnen pou klas nou, men nou konnen o nivo de lekòl lan sa fèt. Men nan klas nou, nou pa konnen. Gason an toujou ale paske li pa pèdi anyen li menm. Ok, se fi an ki pèdi vrèman. Il perd quand même. Bon. Il perd. Il perd. Il perd premièrement la confiance d'une fille. Il perd son enfant. Il y en a beaucoup de choses qu'il perd sans se rendre compte. Mais il gagne quand même ses études. Il gagne ses études. Non, j'ai juste dit qu'il gagne son diplôme quand même. Byen ke edikasyon seksyèl medam yo pa fèt a la mezon vrèman, se sa zanmi di, se yo menm yo kenbe, se yo menm yo fè, se yo toujou ap chèche konnen. Pwoblèm edikasyon depaman pou tifi ak tigason gen gwo konsekans sou sosyete a. Men, ti medam yo kwè chanjman sitiyasyon sa a posib. Si medam yo pa janm fè avan, se mesye yo sèlman k ap fè avan, paske non peyi an li konstitiye de fi e de gason. Vle di si medam yo pa janm avanse, se gason yo k ap pede avanse toutan toutan. Vle di pa gen yon inyon vrèman, medam yo pral wè ke yo toujou enferyè, yo toujou bagay, yo menm yo pral revandike. E lè y ap revandike a, sa p ap janm pote yon pwogrè. Se pa nan tout fanmi ayisyèn ke sa egziste vrèman. Moi, à la maison, nous sommes deux filles et deux garçons. Tout gason lakay mwen konn fè manje, tout konn lave, tout konn, yo gen dwa pa fè l, yo gen dwa pa gen tan pou yo fè l vrèman. Men manman m leve, manman m elve nou, li di nou ke nan lavi an, sitou si w pati w kite peyi a, nan Nouyòk pa gen fanm chita sou kont gason, ni gason chita sou kont fi. Se konsa manman m toujou di, se konsa yo ba nou edikasyon an lakay nou. Li pa kay tout fanmi ayisyèn. Nou menm si nou vle, nou menm ki jèn ki wè bagay lan nou pa renmen l, nou ka chanje sa. Mòd de vi nou an an Ayiti, m pa kwè li fasil pou sa chanje d'un seul coup. Se peti a peti ke sa va fèt. Men m kwè ke kanmenm, si gen kèk fanmi la, se yon pa kanmenm an avan, si nou tout ki la pran desizyon ke nou menm, lè nou gen fwaye pa nou, nou pral bay timoun yo yon egzanp ke ant ou menm avèk mari w tou, ke e pa ou sèlman k ap fè tout bagay yo, si kòmsi n ap lave asyèt, nèg la ap eswiye, si w bay timoun yo egzanp sa, e timoun yo tou yo menm yo pral fè, yo pral fè avèk fwaye yo tou. Kòmsi nou menm la, kòm nou pa dakò, pou lè nou fè pitit, pou nou ka pa mete sa nan tèt pitit nou. Nan lekòl yo gen yon pwoblèm modèl fi pou demwazèl yo. Paske nan lekòl segondè pifò pwofesè yo se gason. Nou jwenn sa menm nan yon lekòl pou fi sèlman tankou Lycée des jeunes filles. Ka di ke se dwa fi yo ki pa respekte. Se paske jèn yo, depi yo rive nan segondè, yo panse yo granmoun, yo plis sou fè vagabondaj, delenkan. Sa vle di fi yo, yo menm, kòm yo gentan panse ke mesye yo siperyè ak yo menm, yo panse ke yo pa kapab konbat avèk jèn yo ki nan segondè lan, yo plis lese plas yo a mesye yo, epi yo menm yo ale o nivo de primè. Sa m panse. Mwen m panse se espri d'infériorité an ki lakay fi yo, ki fè fi yo kòmsi gen, yo panse ke yo pa kapab ansenye o nivo segondè, se o nivo primè sèlman. Menm nan nivo gouvènman an, pa gen fi ki okipe anpil plas. Pifò minis yo se gason. Ou tande minis sesi, depite sela, senatè sesi. Li ra pou jwenn yon fi vrèman osen de etablisman eta yo, oke. Malgre manke modèl fi, demwazèl yo kwè nan kapasite yo pou yo fè etid e yo vle fè etid lè yo fin fè klas yo. Rèv pa m? Bon, m poko gen rèv pa m paske sa m, e pa poko gen rèv non, li tèt li lou m pa ta renmen. Fò m ta jwenn yon moun kòmsi ki pouse m ale Tu vois, c'est la question de la sous-estimation. C'est la sous-estimation. Ouais, c'est la sous-estimation. Li gentan sous-estime tèt li. M ta renmen chimiste oubyen jeyològ, men se jestyonè m ap ye paske m ap swiv tras fanmi m. Bon, mwen, m renmen syans administrativ lan, vrèman, men m pa gen yon egzanp de fi kòmsi, kòm m sot di w nan sosyete a, fi yo pa vrèman okipe plas sa yo. M ta renmen yon pedyat. Alò, mwen ta renmen yon doktè demen. Bon, m ta pran branch jinekoloji. Bon, mwen menm m ta renmen aprann diplomasi. Aprè filo, mwen konte ale nan medsin, epi m ap espesyalize m nan jinekoloji. Chwa a difisil pou mwen. Premyèman, m se fi, oke. M pa wè, m pa vrèman wè m nan fakilte dè syans. On moun ki bezwen fè on kay, l ap plis chwazi on gason ke on fi. Donk l ap wè ke gason ap gen plis plan. Wi, gen fi ki enjenyè, men waw, m wè ke m enjenyè, l ap difisil pou m kòman pou m lanse mwen vrèman. M vle fè medsin, men pi gwo pwoblèm mwen se ke m pa renmen etidye. M ta renmen travay dans l'hospitalité, hotel management, restaurant management. Depi m tou piti, m gen nan tèt mwen lamedsin, lamedsin. Si se pa lamedsin, se lafamasi, si se pa lafamasi, se lenfimri. M pa konnen vrèman, men ce qui comme si n'empêche pas que j'aime l'art en général. Mon choix est plutôt vaste parce que maman me dit toujours que si tu vas passer toute ta vie à étudier, ma chère, parce que j'aime la psychologie, parce que j'aime beaucoup aider les autres. Bon, je pense que plus tard, je vais opter pour les sciences juridiques. Je compte me lancer dans la diplomatie. Bon, j'aimerais être une femme d'affaires. En particulier, j'aimerais étudier la gestion des affaires immobilières. Bon, je voulais d'abord être chanteuse. Bon. Quand j'étais petite, comme si j'aime chanter, je voulais être chanteuse, danseuse, tout ça à la fois. Mais après, je voulais être professeur. Maintenant, je veux étudier le droit. Et puis, je veux aussi devenir une femme d'affaires, comme si je ne veux pas dépendre d'un garçon. Mwen renmen ekri anpil. M toujou ap ekri e m toujou fè plis nòt nan matyè literè yo. Men gon reyalite ke tou peyi ke n ap viv lan, ou pa ka fè nenpòt, ou pa ka lanse w nan nenpòt ki bagay. Men m panse ke m ap fè medsin. Vwa Fanm yo, yon espas pou fanm yo sou TNH. Vwa Fanm yo, yon emisyon pou fanm kou gason dekouvri reyalite fanm, dwa fanm, rèv fanm, batay fanm. Vwa Fanm yo, pou n konstwi yon sosyete byen balanse. Telespektatè, lè a rive pou nou ale. Se avèk regrè ke n ap kite lakay ou. Ensemble, on était si bien. Men nou konnen se inèdtan ke nou genyen, fò nou ale. Ou te gade, moun Lavale te gade depite pa yo a, Madam Labbé. Ou te wè repòtaj ke nou te fè de pasaj nou a Lavale, Jakmèl e Lavale. E answit, ou te gade kòman ti jèn ekolye yo ap poze pwoblèm ase souvan ke nou menm granmoun nou konn ap poze. E moman rive pou nou di tout moun babay. Jèn, vye, granmoun, timoun, fanm, gason, ki toujou gade pwogram nan, nou di w mèsi. Mèsi du fait ke w pèmèt ke nou rantre lakay. Mèsi du fait ke ou epouze HTN, e non sèlman ou epouze HTN, ou epouze la cause de l'HTN. E m si e sèten ke nan moman sa yo, nan jou k ap vini yo, lè nou te lanse apèl la, apèn 3 moun te reponn a apèl la. E nou kwè ke se pa 3 moun sèlman ki renmen pwogram nan. Pa gen okenn kontribisyon ki twò piti. Pise krapo ede larivyè koule. Ti piti plen kay. Men anpil chay pa lou. On sèl zong pa touye pou. On sèl dwèt pa manje kalalou. E manman m gon pwovèb li toujou di, Fè met la miyò pase vin pran. Alò, sou nòt sa, nou di tout moun bonswa. N a wè yon lòt lè, si Bondye ban nou lapèmisyon.